Nou salye tout moun, tout zanmi, tout frè, tout zansèt ki se Ayisyen parèy nou yo, paske se kreyòl n ap pale. Èske m ka fè l ak kepi a? Li la avèk kepi a, m pi bèl ti gason toujou, hein? Vle di a vle fè videyo ak kepi a, ne? Kepi, ok. Èske m bòdè, hein? Mezanmi, nou salye tout moun nan non Bondye ki gen tout pouvwa, dakò? Epi, nou salye tout moun ki toujou abòne avèk nou nan chanèl YouTube la. E tout moun ki toujou kite yon like pou nou, sa ki pataje, sa ki kite yon kòmantè, nou salye yo tout nan non e Jezi gen tout pouvwa. Nou konnen, depi semèn pase nou pa fè videyo, paske nou konnen, bon, nou konnen lakay gen sa ki, nou gen yon pèn k ap manje kè nou, yon kriz k ap travèse nan peyi lakay. Nou tout nou konnen deja, sa pote nou ale, nou pa gen kouraj pou nou pale, pou nou di anyen. Konprann? Paske mwen rete kwè, sa se yon souflèt chak grenn Ayisyen konsekan pran. Kote ke ou rete konsa, ou pèdi prezidan ou, san ke li pa t malad, li pa t gen anyen. Dakò? Ok. N ap di w pa bliye abòne sou chanèl YouTube Libonaire Celis Nèg Pasyans la. Sa m gen pou m di, san pèdi tan, jodi a mwen t ap panse, m apèn ap panse kounye a, paske m di bon, fò m lage yon bagay kanmenm. E kote Labib di ke malè a yon moun ki kwè nan yon lòt moun? Ou konprann? Labib fè konnen malè a yon moun ki kwè nan yon lòt moun. Mwen menm, mwen pa vin pou m korije Labib, men m kapab fè, m kapab panse l konsa. Mwen di malè, mwen menm, mwen menm nan ide pa m, mwen menm mwen di malè avèk yon Ayisyen ki kwè nan yon lòt Ayisyen parèy li. Ou konprann? Labib di, malè avèk yon moun ki kwè nan yon lòt moun parèy li. Mwen menm mwen di, malè pou yon Ayisyen ki kwè nan yon lòt Ayisyen parèy li. Paske defwa, nan menm Ayisyen ke ou menm ki se Ayisyen ou kwè a, bon, ou mèt pa t Ayisyen. Ayisyen an toujou gen yon kou trèt anba pou l ba ou. E le pli souvan, se ou menm ki bon an, se ou menm ki bon k ap toujou resevwa move kou a. Paske, defwa, lè w avèk moun nan, ou avèk li, epi li menm li ènmi w, san ke w pa konnen, ou livre l tout kò w. Epi la, se ou k pral viktim. Ou konprann? Lè sa a, ou pral viktim. Paske, ou menm, ou se yon bon, ou livre li, ou fè l konfyans, antanke nasyon w, osinon antanke moun konfyans, osinon antanke bon zanmi w, epi se li k pral trayi w, se lè sa a ou menm ou pral viktim. Ou konprann? Alò mwen menm mwen wè, bon, m pa korije Labib, men tan pou l te di malè a lòm ki se konfye an lòm, pou l te di konsa, malè avèk yon Ayisyen ki arive kwè nan yon Ayisyen parèy li. Paske Ayisyen an li menm, toutotan w ap fonksyone an bèt fewòs avèk li, li pa gen pwoblèm avèk ou. Toutotan ou jwenn yon Ayisyen, ou pa di l bonjou, ou pa salye l, ou wè l yon kote, ou imilye l, li pa gen pwoblèm avèk sa. Men di moman ke ou kòmanse trete l byen, osinon gen nimewo telefòn li, w ap salye l souvan, lè maten ou mande l kòman l ye, e ou gen dwa voye yon ti flè ba li, osinon yon ti kafe, yon bagay, yon jès, ou konprann, sou WhatsApp, an egzanp, ou mèt konnen Ayisyen sa va kòmanse imilye w. L ap kòmanse vle manipile w, ou konprann, ou pa moun devan l. Men gade pou wè, lè ou pa salye l, dèfwa li ekri w, ou pa reponn li, osinon li salye w, li sone w, ou fè l santi ke ou konnen, ou wè l sone w, ou tonbe apèl la, ou konprann, ou refize apèl la, lè sa l ap chèche w plis toujou. Ou konprann? Paske Ayisyen gen ti pwoblèm sa, li pa renmen ou ankadre l, li pa renmen ou ba l valè l. Ayisyen pa renmen moun ki renmen l lan, li renmen lè ou rayi l, w ap maltrete l, lè sa pou l ap flate w, pou l ap chèche w. Ou konprann? Alò, se panse sa a mwen rete m ap panse jodi a. Ou konprann? Paske Ayisyen, moun ki renmen l lan, l toujou rayi l. Moun ki ka itil li a, l toujou vle detwi lavi l. Ou konprann? E moun ki ka sove lavi Ayisyen an, li toujou prèt a detwi lavi ou menm menm ki kapab sove lavi l la. Ou konprann? Sa di ke se, m rete kwè tout sa ki ekri nan Bib yo, yo soti anndan lakay Ayisyen dirèk dirèk. Pou mwen menm. Paske gen anpil bagay m ap gade anndan Labib, e m wè yo, m resevwa yo deja nan men Ayisyen, epi m wè mantalite a lakay Ayisyen. Nou konprann? Alò, mwen menm, pou mwen menm, m pa, se konsa m wè l, nou konprann? Paske se konsa pase mwen viv anpil bagay nan ti laj ke m gen m ap viv sou tè a. M p ap di pou tout laj la nèt, m ap di nan tout ti tan ke m gen m ap fonksyone avèk Ayisyen, paske mwen se Ayisyen, men m te konn fè, lè aprè m te fin kòmanse gen ti konesans, mwen te pa t janm konn rete fè yon long tan pale avèk Ayisyen, ou konprann, ouvè yon gran konvèsasyon avèk yo, m te konn toujou wè yo, nou konn toujou salye, men m pa t konprann yo te nan eta sa a, ou konprann? Alò, Ayisyen malad nan tèt, Ayisyen malad nan, yo pa malad nan tèt, malad nan tout kò yo. Ou konprann? Ayisyen malad nan tout kò yo. Mwen sonje, mwen t ap gade yon kanaval King Kessy, ki te di ke Ayiti malad nan tout kò l. Men se pa Ayiti ki malad, se Ayisyen ki malad. Ou konprann? Ayisyen malad anpil. Ou konprann? Bon, Ayisyen malad anpil, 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 anpil. Ayisyen malad anpil nan tout kò l. Paske Ayisyen, si ou ta jwenn yon Ayisyen nan yon zòn, osinon gen yon pwoblèm ou ede l, w ap ede l, li tou prèt a goumen avèk ou. Li di ke se yon benefis ou jwenn ke w ap ede l. Sa di ke li pa konn ede moun, li pa vle w ede l. Se kite l mouri. Ou konprann? Ou pa ede Ayisyen an, li mete w nan dènye pozisyon moun ki pi mechan an. E tan w ap ede l la tou li menm, li tou ap panse mal de ou pou l ta, remèsiman an se tchwe w, se detwi vi w. Ou konprann? Ou konprann? Depi w ap ede l, li di bon, si w wè misye ap ede m, gon benefis kanmenm. E ou mèt rete kwè sa l di w la, menm lè l pa t konnen, aprè ou fin ede l, e kòm benefis se kritik ki pral sou do w, se blasfèmasyon ki pral sou do w, se pil bagay ki pral monte sou do w, epi tou, jan fim nan pral monte sou do w la, fim nan sanble avèk ou dirèkteman. Ou konprann? Jan fim sa pral monte a, pa e sèl Bondye k ap ka sove w. Ou konprann? Paske jan fim nan moute a, y ap byen moute li. E pa rapò tou, ou pral wè, se pwòp moun pou w fè konfyans la, moun ke w apresye a, moun ke w renmen an, e lè sa se li ki pral ba w pi bon kout kouto a nan kè w. Si se pa Bondye ki ta pou ede w. E se moun sa tou ki pral panse tout vye ide yo pou ou. Men malerezman, gen yon, e pa yon istwa, se yon panse menm li ye. Ki di poko janm gen moun ki ap sèvi Bondye pou li sòti wont. Se sa k koz n ap toujou di tout moun, toujou mete konfyans nou nan Bondye paske moun k ap sèvi Bondye pa ka pèdi batay. Ou konprann? Moun k ap sèvi Bondye kapab soufri. Ou konprann? Men depi li soufri avèk tout bon sans li, avèk tout konfyans li nan Bondye, a la dènyè minit se li k ap pote batay la, k ap genyen batay la. Paske yon vrè sèvitè de Dye osinon yon vrè kretyen, yon vrè kwayan, Li se yon aktè. Ou konprann? Paske aktè a li menm l ap soufri anpil, anpil, anpil men li pa ka mouri. Paske fòk gen temwanyaj. Ou konprann? E bèl bagay lè ènmi an li ap kreye anpil bagay sou do ou, ou konprann? L ap kreye zen, li fè plan sou non, li fè tout bagay yo, li fè gade, li moute redaksyon sou non, jan ke l kapab, epi a la dènyè minit se li ki pral pase tout wont yo, epi se ou menm ki pa t konnen anyen an l te bezwen detwi a, ki prale genyen laviktwa. Sa se bèl bagay. Se sa k koz ke yon nonm, lè w ap fè byen, fè byen nèt ale. Kontinye fè byen nèt ale, pa gade dèyè. Paske lè w ap fè byen, moun k ap dekouraje w la, e paske l pa vle w genyen, li pa vle w genyen koup la. Ou konprann? Si w kanpe, e kòmsi w ba l batay la. Ou pa l gen batay la. Ou depi w kanpe, ou gad dèyè, ou di w pap fè byen ankò, osinon ou pap kontinye travay ou a, ou nan ou kanpe kounye a, ou fè lach, ou ba li, li pran koup la nan men w. Se kontinye. Ou konprann? Pa pè, ou pap ka mouri. Ou konprann? Ou ap mouri paske ou se yon pasaje, men ou ap mouri lè Bondye vle pou w te mouri a. E se aprè temwanyaj, aprè tout prèv fin devwale, se lè sa w ap ka mouri. Paske ou se yon lòm ke Bondye li menm li rezève. Ou se yon moun ke Bondye voye w vin fè yon travay, fòk travay la fèt kanmenm. Ou konprann? Alò, se sa k koz ke m t ap di, lè m ap panse lajounen an la, mwen di, Labib di malè a lòm ki se konfye an lòm, men pito l te di, malè avèk yon Ayisyen ki kwè nan yon Ayisyen parèy li. Ou konprann? Mwen menm se konsa m wè l. Se konsa m t ap, se konsa m wè l, se konsa ke mwen m panse l. Ou konprann sa m vle di nou? Sa di ke bagay la terib, mezanmi. Bagay la terib, bagay la terib, li terib, li terib, li terib. E li terib ankò. Mwen menm, mwen wè Ayisyen malad nan tout kò yo. Yo tout kò yo. Yo pa vle w renmen yo, yo pa vle w apresye yo, yo pa vle w rann yo sèvis. Ou konprann? Paske tou ap rann sèvis la, l ap fè preparasyon kouman m pral detwi vi misye. E gon lòt bagay ankò, menm Ayisyen sa w rann sèvis la, li pa ta vle pou rann yon lòt Ayisyen sèvis. Li wè se detwi vi w pou yon lòt pa rann sèvis. Osinon, li pa vle pou l ta rive devan l tande yon moun pale byen de ou. Jamè l pa vle sa. Ou konprann? Malgre w travay pou sa, li pa vle w genyen, li pa vle w genyen, li pa vle pou genyen moun dèyè w osinon moun k ap pale byen de ou. E li pa janm, li p ap gen kouraj tou li menm pou l ta rive devan an pou l di kèt menn, Roberto te fè tèl bagay pou mwen, Roberto se yon bon moun, misye se yon meyè moun, li p ap ka gen kè, li p ap di sa. Li pi fasil si jwenn kote yon moun ap pale w mal pou l chita, pou l ede moun nan kritike w, pou l ede moun nan manje do w, pou l ede moun nan gade fè montay sou do w, pou detwi vi w, ou konprann, avèk lang li. Mwen menm nan ka sa, mwen retire Ayisyen kòm premye nasyon ki pi malad. Ou konprann? Se sa k koz ke yon moun si ta wè w fè ti tan w kot Ayisyen, wè chak jou ou dòmi w leve, chak jou ou manje mòso manje, ou bwè enpe dlo epi w pa gen di Bondye mèsi. Epi tou, e chak jou wè w fè tout bagay sa yo, konnen se gras Bondye fè w. Se yon pakèt bagay li fè w. Epi tou, pa di l, pa di, pa di Ayisyen an kòman w fè viv, kòman w fè dòmi, kòman w fè leve. Pa menm di l si w priye. Pa menm di l si w li bib ou, paske ou kòmsi fè l konnen kòman w fè viv, paske l pa ta vle sa rive w. Ou konprann? Ou pa t ap janm kwè sa a non. Dèfwa si w wè w dòmi kote w Ayisyen, w dòmi w leve, ou wè w manje w bwè chak jou pitit w al lekòl, epi w ap priye Bondye anpil, ou gen konfyans nan Bondye, pa di l sa. Ou konprann? Sèlman, paske wè, lè Bondye te fin geri nonm nan, li te di, lè nou rive devan, lè Jezikri te fin geri nonm nan, pa, lè yo mande nou kòman li fè geri, li te di mesye a, li di mesye a, lè w rive, si yo mande w kòman pitit ou a fè geri, pa di, m pa vle w al pale, pa di sa k pa, di pitit ou a te malad, li geri. Ebyen se menm jan an tou, si w gade w menm, w ap viv nan tan sa, kote k gen Ayisyen, ou leve chak maten, Ou manje, ou bwè, pitit ou manje, ou al travay, ou dòmi ou leve, pa di moun anyen. Ou pa bezwen esplike moun pwoblèm ou. Ou pa bezwen esplike moun kòman ou fè viv. Tou senpleman di ou gade ou wè w manje ou fen ak tout bagay. Pa bezwen di moun si w gen lafwa nan Bondye osinon si w etidye labib ou byen, osinon si w priye byen, si w fè jèn. Ou konprann? Tou senpleman rete tou senp. Men Bondye konn tout bagay. Epi tou n ap di w fèt atansyon avèk kèlkanswa Ayisyen an. Ayisyen an mèt te manman w, mèt te papa w, mèt te frè w, sè w, kèlkonk sa ke l ta ye pou ou a, se pridan avèk li. Paske yo tèrib. Mezanmi, tan n ap pale w la, nou pa di w se tout Ayisyen nèt non, men nou di Ayisyen. Paske mwen menm m pale w pou tèt pa m tou. Mwen menm se youn nan premye Ayisyen pou fè pridan avèk mwen. Ou konprann? Paske mwen se Ayisyen, mwen gen san Ayisyen an nan venn mwen. Paske m p ap janm kanpe pou m di ke m pa gen, m pa Ayisyen, osinon m pa gen san an nan venn mwen. Kèlkanswa kote w rive w ap fonksyone avèk Ayisyen, se kenbe ki yo kout. Ositou pou mwen menm. Ou konprann? Paske m se yon Ayisyen tou. Li mèt te manman w, li mèt te papa w. Fèt atansyon. Paske ou ka poko konn Ayisyen. Mwen menm mwen pase anba yo. M konn sa ke m andire, m konn sa m ap andire, e m konn sa ke m pase anba men yo deja. Ou konprann sa m vle di nou? Ebyen ok. Se te yon mesaj Libonè Estelis te voye pou nou. Ok, tchaw tchaw. Rete avèk Bondye epi pa bliye abòne epi pataje li avèk tout lòt zanmi w yo sou tout kontak ke ou genyen. Pou yo kapab tande mesaj sa a epi trè byento n ap pote plis bagay pou ou toujou. On love.